Istwa m nan wi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire i s on kriz mwen natirèl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale m tonbe depale. Rakonte sa ki mal, sa ki. Bon, mwen m ap fin sekle la. Bon, sa ta di sa, se mwen m travay. Sa vle di mwen m t ap pran pasyans mwen, m te konnen 30 la ap rive. Jodi a la 30 la, m ap fin bale sa la, epi m e jodi a ou pral konn ki bra James peze. M ap fin pwòpte la epi m al touche. Ah, sa ta di sa, jodi a ou pral konn ki bra m chofe. Men djaz la wi manman, men djaz la wi papa, men djaz la wi manman, men djaz la wi papa, men moun yo, men moun yo, azibabeda, bedap, sapadap, padap, se pede, pede, se pede, pede, pe. De ou jete pitit, ou pa ka fè lalo, de ou jete. Sa k pral gen la? Ay, m pale la twòp wi, m kòmanse santi m. Bon, kòk mwen pral touche. Bon, e jodi a ou pral konn ki bra m chofe, m konn di yo sa. An. M pral gentan pwòp mwen menm. Mwen pral wouze. Wouze m pral wouze dan lenfini la. E jodi a ap konn ki bra m chofe la. Ou konprann? A wè! Bon, m pap lave okenn machin non mwen menm. M pap lave okenn machin non. Bon mwen menm jodi an la mwen menm swa ou wè jodi sa la e wi e vre bobo e lè m rive m pral touche la pou m tande o pa gen kòb bagay e ou tap ou gade wè m tap rele kalabinilo m tap rele PDI m tap rele lame an pou yo m tap moutre yo depi se kò polis ki gen la nan chili kòm yo poko di m anyen tou ann e vre bobo e vre m al touche e vre m pral leve yo la bòdè m patwon an te gentan soti wi m te wè patwon an soti e sèl madam nan m te wè k anndan la m pral al touche la la pwòp wi la pwòp wi bon m ba yon ti tan bon m ba yon ti tan m ap ba yon ti tan e pou yo ka di pou yo pa di m akrèk mwen depi tan m wè patwon an gentan soti m wè lòt byenerèz la ret anndan li menm m poko janm wè l soti wè jodi a la m tèlman sou fè zen Yo bonm manje m pap pran. Paske m te m tap tann 30 lan rive. An an gon fransè di w l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Jodi a la yo pral wè yo pral wè ki bra James peze. Ayy. Lè m fin touche la pita m pral fè bon konb la wi. M pral achte la. M pa prè pou m sou jodi a non m pap sou fò m gen kontwòl tèt mwen la. Azibabila feda zapade fede zepede fede zepede fede bo mi djaz la wi mwen bo. Ayy m pa otan yo. Y ap leve kanmenm. Bon jodi a e jou off wi m pat menm bezwen m pat menm bezwen al vin travay non kòm m pa gen anyen m ap fè. M vin pou yo ka wè m plis sou travay lan, m vin ret la. Talè la m pral kimen sou yo la, m pral kimen. Bon, mwen m pa ka tann ankò, bon m ale. Bon, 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 bon m ale tande. Sa mesye yo jodi a? Sa la menm jodi a? Bon. Chiki yo chiki yo understand. Ay! Jodi a la m pa vin pou lapè menm non. Ay! Ay! Chiki yo. Ay! Bèl madam. Bèl madam. C'est moi James. C'est moi James. Je viens de chercher le petit, n'importe, le petit gérant. Je viens de chercher mon argent. Aujourd'hui est 30. Ay, madame, bonsoir. Bonjour, madame. Pale vit, pale vit, m okipe anndan, pale vit. Kijan pale vit la, madame? Jodi a e 30 m vin touche. Ou konn kontwole? Oh oh. Èske l ko midi? Kijan sa madam nan jodi a jou lib mwen li ye wi madam. A midi ou te vin la wi. A midi m te vin la, avè tout tan l poko fè midi. Wi, retounen a midi. Eh madam wè, oh eh madam, wè si w pa bezwen m kimen sou w la, si w pa bezwen m gaye sou w la, wè ti kòb mwen m vin chache la, lè tout lè w ap ranni sou mwen fè m al travay, al m pa m di w anyen. M te di w jou 30 l ap vini. Aujourd'hui c'est le 30. Ti bouda moun ou lan pa ka Je vais chercher mon argent, madame. Hein. Ou wè jan nou ye isi a. Ti bouda moun ou lan pa ka voye mwen. Mwen mande w a ki lè w te vin la? A ki lè w te vin la? A ki lè w te vin la? Kisa pou di m a ki lè m te vin la? A midi 5, 5 edmi pral nan 6. Sa madanm sa ap di la? W ap tann li midi. Sa madanm sa ap di la? Si m ap bat ou, pa kale m kòb lan la pou m pa konnen non, m poko konnen. Sa vle di toutan l poko fè midi. Ou mèt gade pou, ou mèt gade pou wè. W ap wè. Wi, m pase twal mwen deja. Epi jodi a e jou lib mwen li ye wi. E mwen t vle fè sa la wi. E mwen t vle fè sa la wi madanm. E vre bobo, e vre bobo. A 18 è m ap tounen. Se vre bobo. A 18 è m ap tounen. Wè si nou pa bezwen m rele PDI pou nou la. Si w pa vle m rele kalabinelo pou nou la. Jodi a la, e sou fyèl mwen la pou nou ta pase la. Tounen a midi 5 edmi pral nan 6. M ap tounen a 28 è. 28 è. 5 pral 6 tounen. Ouvè fenèt. Tounen a midi 5 pral nan 6. A 28 è m ap tounen. A 20, wi, m poko konnen non. M poko konnen non, madanm. M poko konnen non. Wi, wi. Wi. Lè w pase, wi. M tande, m tande tounen a midi. A midi 5 pral nan 6. E vre bobo. Pa fèmen pòt sou mwen an. W ap vin ouvè pòt sou mwen an. Pa fè m bagay konsa. Sa k pase la? Ban m pase devan vin kote w. E vre bobo. E vre bobo. M pa di nou 30 t ap rive. M vin touche m tande y ap pale m y ap chete m pòt. Ou t ap ri m. E vre bobo. M ap kòmanse kimen sou kont nou la n ap peye m. Kou m kòmanse kimen la, m kòmanse bave sou kont nou la n ap peye m. James. Oh, James de what? M konn sa menm wi. Wi, l plen pantalon m wi. M vin touche, m tande w ap di m a midi. Men mwen. Madanm sot anba fal mwen ye madanm. Madanm sot anba fal mwen ye madanm. Madanm, madanm sot anba fal mwen ye madanm. Madanm tou sot anba fal mwen. Bat mwen, toutotan m pa, ou pa bat mwen la. Madanm sot anba fal mwen ye madanm. M pa ka pran sèt pa fet sou a sot anba fal mwen. Hein? Madanm tou sot anba fal mwen ye madanm. Non, m panse lè m tounen deyò a la e wòb vide m atè de pye long wi. Moman gen dwa poko rive, kòm mwen vin kòm mwen vin touche la wi madanm. Tounen a midi 5 edmi. Madanm, kòb mwen la. Ey, talè, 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 talè. Ey, voye l ale. Kòman voye l ale? Sa k pase la? James, sa k pase? Pou tout sa l sot fè m pase ou pa menm bezwen peye l menm ou te voye l ale. Kòman sa? Jodi a e 30 Voye l ale, voye l ale, voye l ale. Kòman voye l ale a? Voye l ale. Nèg la ou mwa travay la wi. James, sa k pase la? Touche m vin touche wi madanm. Se kòlèt mwen sot kenbe w la wi. Mwen menm madanm mwa. James pa kenbe kòlèt ou. Mwa, mwa menm. Sa k pase? Pa la vann James pa kenbe kòlèt ou pa la vann James. Sa k pase? Touche m vin touche, e pa tou jodi a 30 wi. Wè jodi a e jou lib mwen li ye. M gade, m pale tout la yo, m vin touche. Nou pa m ka, nou pa ka peye m. E pou ou ki fè m konseye li bagay m poko ka fè la wi. Cheri, ou pa peye James? Li te vin a midi 5 bal nan 6. Ah, cheri, ou pa jere, cheri. Ou pa jere. Ou kite kòb nan men w pou peye nèg la pou mwen. Li te vin a midi 5 bal nan 6. Fò l gen prensip. Kòb la nan men l. Pa tou kòb la nan men l pa tou. Wi. Ah, madanm sa. Ou konnen fò nèg la achte manje, fò l fè konpla l met lakay li. Non, tinen pa bon. Tinen pa bon. Rete pa l al manje. Men nèg la konnen e 30 li ye, fò nèg la Men tinen mechan. Tinen mechan. Non, tinen pa bon. Ah, cheri, sa egzajere. Non. Oh. M ap tann lè ou vin avèk James. M pa grangou. Jodi a m pa manje, m pa grangou. Moi, je ne suis pas faim. Jodi a, c'est aujourd'hui, je ne suis pas faim. Je veux mon argent. Ah, monchè, atò fache ak patnè w tou menm. M pa gen pwoblèm avè w non patwon. Men si w te bay madanm ou kòb la, fè l peye m. Men zen. Ah, monchè, grangou la m ap konte. Ah, monchè, kalme w non menm. Men zen. Kalme w non menm. Men sa te pi rèd la. Tansyon m wo, tansyon m wo patwon. M pa di w se tann m ap tann. Kalme w menm. Ou te byen menm. Kalme w menm. Atò, petèt kòlè w ki te fache ak patnè w menm. Mwen m pa fache avè w, je suis pas fâché avec toi. Mwen m te kite kite kòb la pou ou menm. M te kite kite kòb la cheri pou ou. Ou pa manyen m ou. Ou m pa konn sa ki pwoblèm ou gen avèk James, m kite kòb nan men w epi dat sa ou bay nèg la, ou pa janm vle bay nèg la kòb la menm. M pa konprann sa w ap di la non. Kòman w fè m pa konprann? Kòman w fè m ap bat ou a? Nèg la rive fòk ou konnen nèg la se yon ti renmen manje anpil fòk bay kòb li pou l achte manje. Pi djaz la wi manman, pi djaz la wi papa. Ah monchè w ap chante menm, w ap chante. Cheri bay James kòb la, bay kòb James. Jou manje. Ah monchè men oh gade oh. Ah yo di nan lajan pa gen patnè pa gen. Ah jodi a mwen ou pa patnè m vre. Ki an m patnè w? Mwen pa patnè m pati. Men nan ki bò te foure kòb sa la menm? Ki bò madanm ou te foure kòb sa la? Kote w se kòb sa la cheri? E pa mwen. N ap tann mwen pa kòb la nou an sa nou gen nan kòb la. Ki bò kòb sa la? Men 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 men. Antouka, m pral nan kòb la, kòb la, al achte sa w pral achte yo. Oh my God! Kòb la soti patwon. Sa bon pwoblèm. Sa e ou ka abitye avè l, mwen m pa abitye avè l non mwen menm. Sa pwoblèm. E pa fache ou te fache kòlè ou ba w kòb la menm, degaje w al achte tout sa w achte. N ap vin peye moun. Men si w pa vle l ban m. Gad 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 kote li. Epi. Li tou gen de ti ekri nan papye a tou. Achte bagay pou fè, al achte pou ba yo. M pral kontwole l la pou m wè si l kont wi. Ah monchè, bon ou konnen m p ap ba ou l kont monchè. Ebyen madam sa w te fè ban mwen wi. Ah bon paske m pa t la, ou te wè sòti m te sòti m te kite pou ou menm. Epi an monchè sa Dyesèl, ban m di w yon bagay. Jodi a la, jodi a la, n ap pran yon bon desizyon. Ok cheri. Swa James la oubyen m pa la paske jan w ap jere James la m pa konprann. Kijan m pa la? Tande, men bon m di cheri. Nou kole anpil. E lakay mwen l ap travay tou nòmal. Nou zanmi anpil, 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 anpil. Kòmsi gon lyen k antre ou menm ak m pa menm. Ebyen m leve ansanm avèk patwon an wi. Ansanm nou leve wi. E pa pantan m pantan sou patan non. E pa pantan nou E patwon k pantan sou ou. Ah cheri, ann ale, ann ale, ann ale. Pran madanm ou tande patwon. Ann ale tande cheri, ann ale, ann ale. Ann ale cheri. Voye James ale tande. Pou lò patwon. M wè madam sa, m wè madam sa anvan n ap leve zago. Voye James ale tande. Ann ale cheri, ann ale cheri. M wè madam sa anvan n ap. Kalme w, kalme w monchè. Se pa pou ou patwon m t ap. Ah James, kalme w monchè. Lè fini m wè kote m ye. M poko manje vre non. Gade, madanm pa t ap peye m non. Madanm pa t ap peye m. Men patwon m tou fò met gason sou ou pa si w pa met gason sou ou l ap pran l ap mache jan l ap pase patwon m ap mache sou ou wi patwon. Jou m dedouble sou li, m kraze kay la avè l wi. M gon dezyèm, ou gade, ou wè figi sa la, ou talè ou sou m nève. M gon dezyèm figi k kache dèyè figi sa. Lè m nève m pa moun non. Pandan se tan mete m konsa, m poko janm nève devan l non. Ou toujou ap tete lang. Men w konnen m nan peyi etranje James, m nan peyi. Menm ke. Li ka rele lapolis, nou ka depòte nou, ka mouche sou pòt wi. Gade m gon kaye dèyè a m te ekri kèk, m gen Ah, bay jouman yo. M gon disètasyon, disètasyon bagay jouman, m ap ba ou. Ou konnen m pa ka kale kanal, m ti sa, ou te di m fè konsa. Ok, m ap jere manje a. Wè jan m clean la? M ap fin clean la. Bon travay, bon travay. Men, men, ou sot fè m fache tou wi, men ou m parèt pa sipoze nan fè diskisyon pou kòb la. Eh madanm ou fè m, ou konnen tansyon m wo. Tansyon m nenpòt 77 pa 98 wi. Tansyon m wo patwon. Ou konnen m pa gen pwoblèm aprè depi m te kite kòb la. Ou pa bezwen, ou pa bezwen m pa jere sa. Eh men, m pral Ou pral kale kòw la jodi a m gen kòw. Ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w. M ap kontwole l non. Ou pa bezwen kontwole l. Si m pa kale je m la yo pa peye m non. Si m pa kale je m yo pa peye m non. Madanm sa li pran kòb la li foure l anndan pantalon l, li foure l anndan pantalon l. Afè l pa ba l mikwòb. Li foure l anndan pantalon l. Gen bagay, gen bagay. Ay! Ay! Chai! Oh my God! Istwa m nan vi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire san Kris mwen nan plis mal. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap mache san byen deside. M pa konn lè pou m kanpe ni lè pou m deplase. Dèfwa m konn ap pale m tonbe debake.